Jodi a m gon bèl ti zanmi m ki rele Lisa, mwen prepare 10 kesyon pou li e nou pral konnen kisa k rèv li jodi a. Nimewo 1, kisa ki rèv ou? Rèv mwen se pou m yon medsin. Ok. Kòman w ka vle kòmanse reyalize rèv sa yo? M reyalize rèv sa yo, se pou m fini lekòl, pou m aprann, pou m gen yon metye nan men m. Kisa k ap anpeche w ki fè w pa ka akonpli rèv sa yo? Sa k pral fè m anpeche m, m pa ka reyalize rèv sa yo, koz de peyi nou, yo bloke tout bagay, anyen pa ka mache, lekòl fèmen, tout bagay fèmen, pa gen anyen k ap mache nan peyi nou an. Si w te gen yon ve, sa l t ap ye? Kisa l t ap ye? Yon machin. Kòman li ye pou viv ann Ayiti? Tout mwayen pou ta viv ann Ayiti yo, tout bagay kanpe. Mwayen pou ta viv yo, tout bagay fèmen, tout bagay bloke. Si w te ka chanje yon bagay nan peyi w, sa l t ap ye? Chanje wout yo, desann gaz, desann diri yo, desann manje pou nou viv byen, pou nou viv anpè. Si w te ka dekri Ayiti nan yon mo, sa w t ap di? Ayiti se yon bèl ti peyi, se yon bèl ti peyi se vre, men yo kraze peyi nou an. Pale nou de ou. Mwen se Liza, m gen 20 tan e m ta vle fini pou m ta rive kote m ta vle rive a pou m ka ede fanmi m avèk tout moun ki nan bezwen. Nan endistri ayisyèn nan, ou yon moun ke w konnen, yon moun nan fanmi w ki se yon ayisyen ou ayisyèn ke ou gade yo tankou yon modèl ou yon idòl? Margaret. Margaret kiyès? Manman m. Oh. Dekri tèt ou nan yon mo. M s on bèl timoun e m fyè de bèl timoun mwen an. Yon dènye bagay pou di moun yo? Abòne sou chanèl la. M ap ankouraje nou gade jèn yo ki ta vle avanse. Mèsi.